Èzili Freda men papa m malad. Èzili Dantò men manman m malad. Danbala bitasyon m malad. Na rele grann o grann. Èzili Freda men papa m malad. Èzili Dantò men manman m malad. Danbala bitasyon m malad. Na rele grann. Bonjou, bonswa, kòman nou ye? M espere ke tout moun byen, tout moun anfòm. E nan non Granmèt lan ki anwo a, ki gen tout pouvwa, li menm ki fè syèl lan, ki fè tè an, ki fè sous dlo yo, pye bwa yo, tout sa ki nan e lanati an. E n ap remèsye Granmèt lan. E n ap remèsye tout Ginen yo, n ap remèsye e Mèt Danmbala, n ap remèsye Èzili Freda, Freda si Freda la. N ap remèsye Èzili Dantò, n ap remèsye tout Ginen yo, tout Ginen nou yo nèt, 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 nèt. E ki toujou ap pwoteje nou, ki la pou nou, k ap mache ansanm avèk nou, k ap swiv nou. Jiska prezan, nou egziste. Se gras a Granmèt lan e gras a Ginen yo. Se konsa m toujou pale. Byen. Jodi an m vin avèk yon resèt pou nou ke ou menm ou t ap tann anpil, anpil, anpil. Yon resèt ki enpòtan pou ou ke m pa t ko lage l. E jodi an, m chwazi lage resèt lan pou nou. Ki resèt li ye? Kijan pou rale lajan vin sou ou? Kiyès ki pa ta renmen pou chak tan pou yo gen lajan nan men yo? Sa ka rive, ou ka pa gen 1 milyon, ou ka pa gen 2 milyon, men tout moun nèt an jeneral ta renmen gen kòb pou yo manje, pou yo bwè, pou yo regle aktivite yo. Se sa k fè, m vin avèk resèt sa pou nou, kijan pou nou rale kòb vin sou nou. Kijan pou nou rale kòb vin sou nou. E moun k ap di konsa, e bòkò ap bay, e ougan ap bay, malgre mwen menm m pa bòkò, m pa ougan. Dakò? M pa bòkò e m pa ougan. Dakò? M toujou di nou sa, papa m se masonlòj e mwen menm se sa, se nan sa m ye. Dakò? Se nan masonlòj m ye. Ok. E kijan pou rale lajan vin sou ou? M pral montre w yon bagay. Pou rale lajan vin sou ou zanmi m, malgre gen anpil moun ki twouve ke se yon bagay ki difisil li ye, men se yon bagay ki trè fasil, se yon bagay ki trè senp pou rale lajan vin sou ou. Pase, rale lajan vin sou ou, se pa sèlman rete chita travay, travay. Ou ka ap travay, apre sa lè w fin travay ou pa wè sa w fè a kòb la. Ou ka pa wè kote kòb la pase, ou ka fin travay la, ou wè se sa pou achte, se sa pou achte, epi l fini. Konsa tou, ou gen dwa ap mache la, ou pa ka jwenn travay la tou. Ou gen dwa ap mache la, epi ou pa janm jwenn yon moun lonje lamen ba ou. Ou gen dwa ap mache jwe bòlèt ou pa janm genyen. Ou konprann? Pou rale kòb vin sou ou, e se yon bagay ki trè senp, trè fasil. Ou ka t ap travay la, epi w ap touche 10,000 goud, epi patwon an di w, monchè w travay byen, m ap mete 5,000 sou li, w ap touche 15,000. Ou konprann? Ou gen dwa jwe bòlèt sa la, ou t ap pèdi la, epi ou fè premye lo. Sa se lajan w rale. Ou gen dwa te pran lari a la, ou pa gen espwa, epi w jwenn yon moun fè w kado e 5,000, 10,000, 15,000. Ou konprann? Sa pral depan de chans ou, de sa w fè, de kote w, de bitasyon lakay ou, epi sa w fè a. Ou konprann? Se sa k fè pou rale lajan vin sou ou, zanmi m, men sa w ap gen bezwen. Premyèman, e, w ap fè travay sa ansanm avèk bèl fanm mwen an ki se Èzili Freda. Dakò? E Flè Vodoun sou sa. Negrès Manou la, de Freda si Freda la. N ap fè l ansanm avèk e, bèl fanm sa, bèl negrès sa. Èzili Freda men papa m malad. Èzili Dantò men manman m malad. Men sa w ap bezwen zanmi m, w ap bezwen yon asyèt blan premyèman. Tande m byen, w ap bezwen yon asyèt blan. Sa m ap di yo, kapte yo zanmi m, kapte yo epi fè l. Fè l pou w wè. Epi pou pi piti zanmi m, ou gen 17 jou nan men w pou w wè aktivite w ap genyen nan men w. Ou gen 17 jou. Paske se ou k ap fè travay la, se sa k fè m ba w 17 jou. Men si se mwen ki t ap fè l, m t ap ba w 7 jou, m t ap ba w 3 jou. Se sa k fè m toujou kite nimewo m anba videyo yo pou si toutfwa nou bezwen ekri m, pou nou ka ekri m. Zanmi m, men sa w ap gen bezwen. W ap gen bezwen yon asyèt blan, zanmi m. W ap gen bezwen yon grenn ze blan. Tande m byen, yon asyèt blan, yon grenn ze blan. Ou mete grenn ze w nan asyèt blan. W ap gen bezwen yon balèn blan, epi w ap gen bezwen yon balèn nwa, zanmi m. Epi w ap gen bezwen yon kòb ameriken, nenpòt kantite kòb li ye. Ou gen dwa pa ka jwenn gwo kòb, ou pa ka jwenn 20 dola, ou pa ka jwenn 10 dola. Zanmi m, si se 1 dola ou gen nan men w, si se 1 dola ou ka jwenn zanmi m, 1 dola ameriken, se li menm ou ka jwenn zanmi m, pran dola ameriken an zanmi m, mete l nan asyèt la zanmi m. 1 dola ameriken ou ka jwenn, mete l nan asyèt la zanmi m. Tande m byen sa m pral di w la. Epi bon m di w, w ap gen bezwen yon plim tou nèf, malgre pa m nan pa tou nèf, m sèvi avè l. Epi w ap gen bezwen yon papye blan zanmi m. W ap gen bezwen yon papye blan. Tande m byen. Tout aktivite sa yo nan men w, mete yo la. Travay sa a mande pou m fè l, fò m kanpe. M pa gen pwoblèm, m ap kanpe jiskaske m fini pou m ka montre nou sa m vle di nou an. M ap kanpe mwen menm. Men ni zanmi m. Tande m byen. Tout sa yo nan men w, Tout sa m mande yo nan men w, pa vre? Ok. Mete yo atè. Bon, m mete yo atè kounye a. Mete yo atè. Kounye a la, kisa m fè la? M pran balèn nwa a. Tande m byen. M pran balèn nwa a. M pral ladan l, m ap fè 7 mak nan balèn nwa a. Tande m byen, m ap fè 7 mak. M kòmanse nan bouda balèn nan. M toujou di nou sa, lè n ap fè mak nan balèn, n ap kòmanse nan bouda a pou nou moute. N ap kòmanse nan bouda a pou nou desann. Nou konprann? Kòmanse nan bouda a pou nou desann. Lè w vire balèn nan konsa, w ap wè se anlè w te kòmanse w desann. Mwen menm se konsa m travay. W ap fè 7 mak. Premye mak w ap fè zanmi m, tande m byen, premye mak nan balèn nan w ap fè, w ap adrese w ansanm avèk nèg anlè a, granmèt la, w ap adrese w ansanm avè l. Dezyèm mak w ap fè nan balèn nan zanmi m, w ap adrese w ansanm avèk Èzili Freda. Tande m byen, w ap adrese w ansanm avèk Èzili Freda, paske mwen menm se avè l m ap fè travay la. Epi twazyèm mak w ap fè zanmi m, w ap adrese w ansanm avèk bitasyon lakay ou a. Tande m byen, bitasyon lakay ou a pou twazyèm. Premye mak anlè a, dezyèm mak Èzili Freda, twazyèm mak bitasyon lakay ou a, epi katriyèm mak la sou devosyon, sou travay ou, sou pawòl ou. Rès yo sou pawòl ou. Jiskaske w fè 7 mak. Premyèman, gen moun ki pa konn kijan pou yo adrese okenn, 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 okenn. Ni espri yo pa ka, bon, menm nèg anlè a yo pa ka pale pou yo adrese. Pase pou adrese nèg anlè a fòk ou konn priye. Tande m byen. M kòmanse anlè. M di, wè, m ap pale fò pou nou ka tande, pou nou ka konprann. Granmèt la ki gen tout pouvwa, ou menm ki mèt lanati, ou menm ki mèt linivè, ou menm ki kreye tout sa k ladan l. Jodi a menm, m ap mande w pasaj e m ap mande w pou debare wout mwen sou devosyon sa, sou travay sa m pral fè. Paske se ou menm ki toujou la pou debare wout, se ou menm nan pawòl ou ki di konsa, a chak fwa pitit ou bezwen yon grenn pen kotidyen, depi nou mande w li, w ap plonje l ba nou. Jodi a menm Granmèt la ki gen tout pouvwa, m ap mande w pasaj, m ap mande w limyè, m ap mande w wout, m ap mande w pòt pou m pase. Ou pale ansanm avè l. Dezyèmman, m pral pran Freda. M ap di flè vodoun sou sa, negrès Manoula 2, Freda si, Freda la, Èzili Freda, manman Freda, papa Freda. Manman manman Freda, papa papa Freda. Ou menm ki bay chans, ou menm ki bay, ou menm ki ouvri pòt, ou menm ki krache nan men pitit ou. Jodi a menm, m bezwen pou w krache nan men m. Jodi a menm, m envite w nan travay mwen, m adrese w, m mande w pasaj, m mande w pòt, m mande w limyè, m mande w kote pou m pase, Èzili Freda. Freda si flè vodoun sou sa negrès Manoula 2. Tanpri, trase wout pou mwen. Tanpri, bon m chemen. Tanpri, pwoteje m nan chemen sa m prale a e m ap mande w akonpanye m Èzili Freda. Tande m byen wi. Epi twazyèmman, epi twazyèmman, m pran bitasyon lakay mwen. M pa bezwen konnen ou menm ki lwa ki mache nan bitasyon w. Chache konn lwa ki mache nan bitasyon w nan. Chache konn lwa ki mache ansanm avè w la. M pa konnen. E si w pa konn non lwa ki mache ansanm avè w la, w ap site non manman w, w ap site non manman w, w ap site non papa w, w ap site non manman manman w, w ap site non papa papa w. Menm si yo la, menm si yo mouri, w ap toujou site non yo. Pa egzanp, manman m rele Filomèn. M ap di, manman Filomèn, papa Filomèn, bitasyon manman Filomèn, bitasyon papa Filomèn. Manman m rele Liksonn. M ap di, manman Liksonn, papa Liksonn, bitasyon manman manman Liksonn, bitasyon papa papa Liksonn. Jodi a, m ap mande nou pasaj, m ap mande nou pòt, m ap mande nou limyè, m ap mande nou pou nou travèse ansanm avè m nan chemen sa m pral pase a, m ap mande pou nou akonpanye m, m ap mande nou pou nou antoure m, m ap mande nou pou nou mete m nan mitan, m ap mande nou pou nou pase ansanm avè m, m ap mande nou pou nou rete ansanm avè m, paske m p ap ka fè wout la pou kò m. M adrese nou jodi a, se pa nan non pa m, men se nan non mèt bitasyon lakay mwen ki se e non manman m te di a, m gentan bliye non an pase mwen m pa sonje l pase se yon non m te chwazi di. Nan non manman m, nan non papa m, e nan non bitasyon manman m, nan non bitasyon papa m, jodi a m adrese nou, m adrese nou, se pa pouvwa pa m, men se pouvwa pa nou. Tande byen. Apre sa, rès mak m ap fè yo. Zanmi m, kontwole la, m gentan fè 4 mak. Rès mak m ap fè yo sou travay mwen, sou sa m bezwen an. Jodi a, m bezwen tèl bagay, m bezwen tèl bagay. M ta renmen jwenn tèl bagay. Ou gade, w ap pale, w ap fè mak. W ap pale, w ap fè mak. E tout sa, pa bliye, poukisa m di nou balèn nwa? Gen anpil moun, m konn sa, gen anpil moun ki pral di konsa, poukisa m fè travay la, se avèk balèn nwa. Gen anpil bòkò ki ka ap swiv chanèl la, k ap di sa, poukisa se balèn nwa m pran. Men pa bliye, balèn nwa, se pou fè nwa li ye. E poukisa m fè travay la nan fè nwa? Balèn nwa a menm. Ebyen, mak ou pral fè ladann yo, rès mak ou pral fè ladann yo. Pandan w ap pale de sa w bezwen, w ap pale de tout sa ki anpeche w yo, tout sa k pa vle wè w yo, se pou yo nan twoub, se pou yo nan fè nwa, se pou yo toujou anba w. Tande m byen wi, se pou yo toujou anba w, se pou yo pa janm ka fè w anyen nan lavi w. Tande m byen, se poutèt sa ou fè sa. Se sa k fè m mande w, on balèn nwa, on balèn blan. Balèn nwa a, Kou w fin fè rès mak sa yo zanmi m, w ap pale de sa w bezwen e w ap pale pou w pete je sa k rayi w yo, sa k pa vle wè w yo. M te ka menm di w konsa w ap gen bezwen egwi, men m p ap mande w egwi pou travay la pa konplike nan men w paske se pa bòkò k ap fè l, se ou k ap fè l pou tèt ou. Tande m byen, w ap pale pou sa k pa vle wè w yo. Ou pa bezwen konn sa k pa vle wè w yo non, ou pa bezwen konn non yo. On sèl bagay, w ap mande bitasyon yo pou yo ede w pou yo al pete je yo. W ap mande bitasyon sa yo e w ap mande Granmèt lan pou yo pete je sa k pa vle wè w yo. Kou w fini zanmi m, ou fin fè 7 mak ou zanmi m, ou pran balèn sa, ou limen balèn sa, ou mete l atè a. Ou mete l atè a. Balèn blan sa zanmi m, w ap fè menm bagay la. On sèl bagay, ou p ap pale de pou yo pete je, e pou yo jete lwen avèk sa k pa vle. On sèl bagay, w ap fè 7 mak, w ap kòmanse nan bouda. M pa vle videyo a twò long, w ap kòmanse nan bouda, epi pou desann nan tèt, w ap adrese Granmèt lan, adrese Freda, fè menm bagay lan, epi pale de sa w bezwen an jiskaske w fè 7 mak zanmi m. Tande m byen. Kou w fin ou limen balèn blan ankò, ou mete l atè a zanmi m. Ou fin mete l atè a zanmi m, ou pran asyèt blan m te mande w lan. Eskize m tou, e si m pa di w sa, w ap gen bezwen yon ti siwo myèl tou. Pase mwen m gen siwo myèl la la. W ap pran asyèt blan w, w ap pran grenn di a, w ap mete ladan l. Tande m byen, w ap pran grenn di a, w ap mete ladan l. W ap pran lajan ameriken an. W ap pran lajan ameriken an, w ap mete nan asyèt blan w. W ap pran plim nan. W ap pran plim nan. Ou prale nan bouda. E, ou prale nan papye blan zanmi m. W ap reekri sa ou gen bezwen ankò. W ap ekri tout sa ou gen bezwen. W ap ekri tout sa ou gen bezwen, tout sa ou gen bezwen. Kou w fini zanmi m, kou w fini, ou plwaye papye blan w. Eskize m, sa pa yon papye blan non li ye, se yon foto travay li ye. Se yon foto li ye, m p ap montre nou do a. Men lè w ap plwaye papye a, w ap plwaye papye a konsa. W ap plwaye papye a. W ap fin plwaye papye a, paske w gentan ekri tout sa ou gen bezwen an, epi w ap boule papye a zanmi m. W ap fin boule papye a, mwen m p ap boule papye sa paske m gen bezwen l. W ap boule papye a, w ap lage sann papye a sou ze a ansanm avèk lajan ameriken an. W ap lage sann papye a. Kou w fin lage sann nan zanmi m, w ap pran siwo myèl ou zanmi m. Sa se yon siwo myèl li ye. W ap vide siwo myèl. E m pa gen anpil siwo myèl non, men ou menm w ap achte yon boutèy, benyen, gade, benyen avèk siwo myèl zanmi m. Benyen, benyen travay ou avèk siwo myèl. Mete travay nan ze a, mete siwo myèl nan ze a, mete siwo myèl sou lajan, benyen asyèt la avèk siwo myèl zanmi m. Epi grenn ze sa zanmi m, ou prale nan lakou lakay ou. Si ou pa ka fè l nan lakou lakay ou, nan nenpòt kwen lakay ou, w ap antere grenn ze a sou pawòl ou, sou devosyon ou. Epi asyèt sa zanmi m, w ap mete l anba kabann lakay ou kote ou pral dòmi. Epi balèn yo kite limen an zanmi m. W ap kite balèn nwa a boule jiskaske l fini. Balèn blan an zanmi m, w ap fè 7 jou ansanm avè l. Chak swa lè w pral dòmi, w ap priye devan l, w ap jete 3 gout dlo sou pawòl ou, sou sa w gen bezwen. Chak maten lè w leve, w ap fè l menm jan. W ap gen yon lè w pral dòmi, yon lè w leve. Nan lè ou kòmanse a, se nan lè a w ap fini. Zanmi m, w ap fè sa pandan 6 jou, sa k fè setyèm jou a, w ap priye, w ap tou kite balèn nan e boule nèt jiskaske l fini. Si w gen bagay ou pa konprann zanmi m, ekri m anba videyo a. Depi balèn nan fin fè 7 jou zanmi m, li boule jiskaske l fini. Balèn nwa la fini menm jou a, men balèn blan sipoze fè w 7 jou. Dakò, sou setyèm jou a balèn blan sipoze fin boule nèt. Pase chak ou limen balèn blan, ou fin fè 5 minit, ou priye devan l, ou priye devan l, ou jete 3 gout dlo, moute kabann ou kouche. Lè maten lè w leve, apre sa ou etèn li zanmi m. Lè maten lè w leve, ou fè menm jan ankò, ou priye devan l, ou jete 3 gout dlo, ou etèn balèn ou apre 5 minit. W ap fè sa pandan 6 jou, sa k fè setyèm jou a, w ap limen balèn nan, w ap priye devan l, jete 3 gout dlo, pa etèn li, kite balèn nan boule jiskaske l fini zanmi m. Epi zanmi m, ou gen pou pi, gade, pou pi plis, yon sèl bagay, sa a toujou kite l anba kabann ou. Ou gen pou pi plis 17 jou, paske se ou k ap fè l, se pa mwen k ap fè l. 17 jou, swiv lavi w, swiv jan bagay yo prale pou ou zanmi m. M espere ke ou te konprann videyo a. M kanpe pou m ka pale ansanm avè w, paske m espere ou konprann byen. Fè sa, epi ban m rezilta. Pa bliye abòne avèk chanèl la. Si w pa abòne avèk chanèl la, si w pa abòne avèk chanèl la zanmi m, se pa tout videyo m ap lage w ap kapab jwenn. E gen videyo k ap itil ou anpil. Se te yon plezi pou m te ansanm avè w. Pataje pou yon lòt zanmi w ka wè l. Mèsi anpil. Èzili Freda, men papa m malad.